Konbyen sòlda w gen avè w? Konbyen sòlda w gen avè w nan baz ou a? Anpil. Kote sòlda sa yo? Yo nan baz la? Sa vle di si al nan baz la vin tout sòlda sa yo kounya? Si al nan baz la vin tout sòlda sa yo kounya? Si nan baz la, yo pa vin. Yo pa vin yo? Y ap jwenn yo? Nan baz la, yo pa pran nan. Poko, èske si al dèyè yo kounya la jwenn yo? Yo pa kite, yo sa kite moun avanse sou yo. Nèg sa pa kite moun avanse sou yo? Non, mòn yo soti kache. Non, mòn yo soti kache? Ki kote nan mòn nan? Fò bay lapolis enfòmasyon. Konbyen nèg? Nan kay sa la, kote w te ye a wi? Bagay ki te gen desen ladann nan wi. Ah, grafiti a. Ya. E kay ki bò lanmè a? Vilaj. Li sere men w anpil? Ok. Fò l sere men w wi. Se on mechan ye. Se pa mechan. Se on mechan ye. Valè moun ou touye, valè moun ou fè kriye. Dat m ap fè gè. Dat m ap fè gè. Ey, gè n ap fime la, lè yo te arete m 2011, se konsa nèg yo t ap fime. Enben, ou genlè panse w ap retounen ankò? Oh, bon, mwen menm, e pou lanmò m la. Pou lanmò w la? Hein? Bon, kòman? Ok, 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 ok. E gade, moun ki konn ba w kòb pou achte zam, kòman moun sa yo rele? Machè, mafya m ye. Lè w di mafya, sa sa vle di? M fè kòb, m achte zam mwen. Lè w fè kòb kòman? Oh. Se touye moun. Touye moun. Lè w touye moun nan, jwenn kòb nan men moun nan. Lè w touye moun nan. Kòman w fè kòb? Kòman m fè kòb? Nan wè machandiz m pran, m sipare ba pèp la, epi rès mwen epi vann. Konbyen fwa w bay pèp la machandiz? On sèl fwa wi, lè w t ap fè pwogram anndan ou te bay pèp la machandiz. M bay pèp manje. Toujou bay pèp manje. Konbyen nèg ou gen dèyè do w? Yo anpil. Konbyen zam nèg yo gen? M pa ka kontwole. Zam sa yo, zam polisye yo ye oubyen? Wi. Hein? M pa gen zam polisye nan men m. Kiyès nan leta ki ap sponsorize w oubyen ki toujou ap pwoteje w? Se pwoblèm sa nèg yo gen pandan m sa. Wè yon gwo pawòl ou di. Se pwoblèm sa nèg yo gen bagay kòmsi yo mete m nan bagay politik. Ou bon te di revolisyonè w ye? Revolisyonè? Ki jan revolisyonè fèt? E ou konnen sa w te di? Non, revolisyon an pa fèt konsa. Kòman w t ap fè l ou menm? Lè w ap fè revolisyon, se lè w ap travay nan gouvènman, w ap fè anpil ti bagay sosyal. Lè lapolis te tire dèyè w Kafou a, yon machin leta wi ki te nan men w, pikòp la, kote w te jwenn li? Oh, se yon pikòp. Pikòp sa, sa yon gwo koze wi. Enben eksplike m li non, m ap tande w. Dese sa mwen silvouplè. Depi w eksplike m li, m ap tou lage w. Lage. M ap retire sa nan men w. Misye ri, misye ri. Misye bon mafya li ye. Di m non, wi, kote pikòp sa ye? Depi w di m li, m ap retire. Y ap lache l pou w depi w di l. M ap lache l, depi w di m, m ap lache l. Se lè pou m la deja. Anèl papa, leta pa pou. Eksplike nou kote w te jwenn pikòp la. M ap pale avè w, m gen yon doulè nan men m. Epi gen yon sewòm m pa gen sans pou li. Epi m sou vant m fini. Mwen misye pa vle pale de pikòp la. Non, se pou pikòp la m pale, m gen yon pipi kenbe m. Non, non, n ap lache l pou ou. N ap lache lòt la pou ou. Non, ti festa wi. La pipi la, pipi la, n ap bay. Nou gen moun ki fè menaj la. Pipi la zanmi. Konbyen sòlda w gen avè w? Konbyen sòlda w gen avè w nan baz ou a? Nan minijis ki kouri desann. E kite mwen di nou on verite sou operasyon sa a. Operasyon sa a, se Michel-Ange Gédéon pèsonèlman ki mennen operasyon an. Je reprends. Se Gédéon, direktè jeneral polis lan, ki pèsonèlman mennen operasyon an. Li mennen l jiska bòn fen. E gon estrateji nèg yo itilize. E dayè m ap di w, tèlman gon pwoblèm mwayen, se avèk, byen si, gen de, pa bliye, machin k al mennen operasyon yo, se de machin lokasyon yo ye, se pa de machin lapolis. Se de machin ke nèg yo lwe ak kredi, silvouplè. Se sa m ap presize l pou nou. M ap presize sa pou nou. E gon dènye mwayen k pou te bay. Mesye, ou wè lapolis la k ap fonksyone la? Zong wi. Zong! Gon dènye mwayen, se sou wout kout fil fèt pou yo ba ou 25 mil goud. E misye rive nan yon sitiyasyon Michel-Ange Gédéon k ap swiv, mwen menm ou konnen, Lè nèg ap pran frap, se vre ke nèg toujou ap rele, sa se zafè pa w. Men mwen, e sa fè gon erè m fè lòtrejou, fò m tou korije l aswè a la tou. Gon erè m fè, fò m korije l. E m estime ke se yon bagay ki grav. M ap tou pran san m pou m korije l la aswè a la tou. Sa vle di ke kalite operasyon sa k mennen jodi an, se pa yon bagay ki piti. Enfòmasyon vin jwenn. Dayè, gon bagay enteresan. Se yon grenn moun sèlman ki te konnen ke sa yo pral regle a. Bon gen polisye ki pat menm konn misye ditou. Sa vle di, menm polisye ki pral nan operasyon pa konnen kiyès. Gédéon te vle asire l ke tout bagay kòrèk. Mwen di w kèlke pa, le fameux Arnel Joseph était pour Michel-Ange Gédéon une obsession. Misye te di sa fò m fè l. Bon, kòm misye t gen Michel Archange avèk li tou, e misye te klè ke l ap fè kado sa anvan manda l fini, e misye rive fè l. Men, tankou Ti Je te di l, Ti Je nan yon entèvyou li te bay Salomon Sedme, men Salomon Sedme toujou jwenn gwo kalite entèvyou sa yo avèk mesye sa yo wi. Salomon genlè gen dyab avè l tou. Oubyen Lespri Sen. Hein? Salomon te reyalize, anfèt dènye entèvyou Ti Je fè a, Radio Mega. Se avèk Salomon Sedme ke l fè l e l te di, n ap site, Jodi a s on ti je, demen gen dwa s on gwo je. Mwen sonje lapolis te mennen operasyon pou deloje Arnel nan Vilaj de Dye. Men sa pa anpeche jodi a nan Vilaj de Dye toujou gen nèg ame. Kounye a, mesye k ame yo, mesye k ame yo, mwen sonje nou sòm an 2006, René Préval an 2006, swa me 2006, lè misye fèk monte kòm prezidan de la Repiblik. Radio Mega. Misye te di yon bagay. Swa w depoze zam nan oubyen w mouri. Swa w depoze zam nan oubyen w mouri. Epòk sa a, te genyen 4 gwo blòk. Te genyen Ti Blan nan Pelesimo. Te genyen Belony Pierre nan Bwa Nèf. Te genyen Evens Jeune alyas Evens Ti Kouto nan Boston. E nan Belekou, te genyen Amaral Duclone. 4 gwo blòk, full ame, ranpli sòlda. Ou ka toujou poze kesyon, kote Belony Pierre? Belony se nèg Sen Michèl de Latalay ki soti nan Pòl. E te gon epòk, misye te pran plizyè ti jèn ki sot nan Pòl debake nan zòn Bwa Nèf, kote Belony Pierre. Evens Ti Koto, e dayè fò m di sa klèman, chèf gang e bandi pa janm gen chans nan depatman Sid peyi a. Depi w desann la, y ap pran w kanmenm. Ou sonje, Evens Ti Kouto, jisteman, se nan zòn Loran yo te pran misye. Sonje lè Minustah t al chache Evens Ti Kouto nan zòn Loran. Enben jodi a, Arnel se nan zòn Bonnfen, Kabayon, yo pran misye. William. Se William Baptiste, Ti Blan. Bon, enfòmasyon te fè konprann ke Ti Blan te nan prizon toujou. Èske l libere kounye a, m pa konnen. Men mwen sonje yo te arete Ti Blan pou kesyon kidnaping. Amaral Duclona, nou sonje, Repiblik Dominikèn. E Esaü César, nou pral pran resevwa toutalè. Amaral Duclona te ale an Repiblik Dominikèn e lapolis dominikèn ta pral arete Amaral Duclona, nou sonje l an 2009, kote ke yo te fè pwosè pou misye e yo te voye misye nan peyi Lafrans pou l al jije. Sa vle di, kèlkeswa kote w vire, kanmenm w ap pèdi. Ezayi.